Mwen salye w k ap gade videyo an jodi an, m ap fè w konnen ke gen 3 peyi ke Ayisyen ka ale vizite an 2021 an san ke yo pa bezwen viza. Sèlman paspò ke y ap bezwen avèk kòb pou pòch. Premye peyi ke nou gen nan lis lan, li tou kole Ayiti, se nan menm zòn nan la li ansanm avè nou nan Karayib la, non li se Barbad. Barbad s on ti lil tou piti ki te pran endepandans li avanyè la nan men Langletè le 30 novanm 1966. Yo s on peyi ki depandan, sa ki ve di yo toujou sou dominasyon Angletè, yo gen gouvènè. Ebyen peyi sa ki rele Barbad la ke Ayisyen ka ale vizite san ke li pa bezwen viza, sèlman avèk paspò l nan men l, ebyen abitan yo rele Barbadyen, Barbadyèn. Kapital peyi sa rele Bridgetown. Lang yo se anglè. Monè ke yo sèvi rele dola Barbad. Se rèn Elizabèt ki gen kontwòl ti lil sa. An 2021 si Dye ve la, yo pral fete 55 an endepandans yo, enben yo pral tou pwoklame kòm repiblik, sa ki ve di yo pral gen aksè pou yo eli pwòp prezidan yo. Dezyèm peyi ke nou gen nan lis lan kote ke Ayisyen ka ale san ke yo pa bezwen viza ak sèlman paspò yo, se La Dominik. Se toujou nan Karayib lan ke li ye. Nou wè kote n ap gade la, nou wè La Dominik la, e nou wè anba la kote nou wè Barbad ke nou t ap pale. E men Ayiti anlè la. Se toujou la nan Karayib lan ke li ye. Kapital La Dominik se Wozo, lang ofisyèl yo se anglè, men 80 pousan nan popilasyon yo, yo eksprime yo an kreyòl dominiken. E monè yo se dola Karayib de Lès. Yo pa gen anpil moun k ap viv sou teritwa sa, sèlman 71 mil abitan. Ebyen dènye peyi ke nou gen nan lis nou an ki se twazyèm peyi an kote Ayisyen ka vizite san ke li pa bezwen viza sèlman avèk paspò l, se La Bolivi. Li sitiye an Amerik di Sid. Jan ke n ap gade an la sou kat lan la, nou wè Bolivi li gen fwontyè avèk 5 peyi. Peyi ki se Brezil, Chili, Paragwe, Pewou, Ajantin. Kapital Bolivi se La Paz, li gen pou lang ofisyèl espanyòl. Monè li se Boliviano. E yo gen menm deviz avèk nou ki se l'union fait la force. Ebyen se la ke videyo an pran fen, mwen di w mèsi dèske w te gade videyo an, spesyalman ou menm ki te gade l nan kòmansman jiska lafen, ebyen randevou kase avèk yon pi bèl videyo. Bye!